Kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm. Jodi yon lòt fwa ankò se Smito ki vin avèk pou nou yon lòt videyo. Nan videyo avan nou te gen yon tèm ki te changement de vie, men nan videyo sa n ap kontinye avèk menm tèm nan ki se changement de vie. Videyo avan nou te pote 5 bagay pou ou si reyèlman ou vle vi w chanje, se 5 bagay ki dwe inevitab pou ou. 5 bagay sa yo te kwè nan Bondye, kwè nan tèt ou, genyen pasyans, genyen vizyon, epi renmen ekoute. Nan videyo jodi an mes amours nou pote 5 bagay pou ou, 5 bagay sa yo se 5 bagay nou dwe sispann fè si reyèlman ou vle vi w chanje. Premye bagay nou sipoze sispann fè mes amours si reyèlman nou vle vi nou chanje, se sispann limite tèt ou. Lè w limite tèt ou mes amours, tout bagay parèt enposib pou ou. Pafwa menm sa ki pi fasil nan mond lan depi tèt ou limite li vin parèt pi difisil pou ou. Paske w ap toujou mete nan tèt ou èske m ka fè sa, èske m pa ka fè sa. Sa vin rive ke tout bagay parèt enposib pou ou. Mwen vin konseye w jodi an mes amours, nou sipoze sispann limite tèt ou. Dezyèm bagay mes amours ke nou sipoze sispann fè si reyèlman w bezwen vi w chanje, se ke nou dwe sispann viv pou fè moun plezi. Lè m pale de sispann viv pou fè moun plezi, pafwa gen moun ki tèlman ap viv pou fè moun plezi, yo menm arive inyore pwòp tèt pa yo. Yo sèlman ap viv sèlman pou fè moun plezi. Pafwa ou inyore pwòp tèt pa w, ou menm aranje, ou menm arive inyore pwòp tèt pa w, ou deranje kè w pou aranje kè yon moun. Li pa bon. Mwen vin konseye w jodi a, ou dwe sispann viv pou fè moun plezi. Twazyèm bagay mes amours ke nou dwe sispann fè si reyèlman ou bezwen vi w chanje, ou sipoze sispann reziste o chanjman. Sispann reziste o chanjman. Lè m pale de sispann reziste o chanjman, nou konnen tout moun gen de lide nan tèt yo k ap konbat. Se lide pozitif epi lide negatif. Men ou menm ki bezwen chanje, lide pozitif ou sipoze pi fò pase lide negatif la. Paske ou ka wè ou rive nan yon moman tout kondisyon ou fin reyini pou chanje, men ou pa ka chanje. Paske lide negatif ou pi fò pase lide pozitif ou. Ou ka rive nan moman pou chanje epi lide negatif lan vini li di ou poko ka chanje, fè sa pito, fè sa, fè sa. Men ou menm k ap konbat pou chanje, ou dwe konbat lide negatif ou. Katriyèm bagay mes amours, ke m vin konseye nou ke nou dwe sispann fè, si reyèlman ou vle vi w chanje mes amours, se sispann pwononse de pwopo negatif sou vi w. Ou dwe sispann pwononse de pwopo negatif sou vi w mes amours, paske pawòl la li menm se yon pwisans. Tout sa ke ou deklare sou vi w, li pa rive jodi, li pa rive demen, l ap rive. Paske pawòl la li se yon pwisans. Si w ap deklare sou vi w, oh m p ap janm reyisi, m p ap ka fè sa, m p ap ka fè, l ap rive. Lè konsa w pral di w pa gen chans, epoutan se pa vre, se pawòl ou k ap pouswiv ou. Mwen vin konseye w jodi an mes amours, ou dwe sispann pwononse de pwopo negatif sou vi w. Kat bagay sa yo mes amours, nou dwe mete yo an pratik si ke nou bezwen vi nou chanje. E nou pote yon senkyèm bagay pou ou mes amours, si reyèlman ou bezwen vi w chanje, se sispann pè eseye. Lè n pale de sispann pè eseye, se yon bagay ki trè, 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 trè enpòtan. Sispann pè eseye. Paske toutan ou gen lide a nan tèt ou, ou pa janm eseye, ou p ap janm fè nil pa an avan. W ap toujou rete, m pa ka fè sa, m pa ka fè sa. Men eseye, eseye, yo toujou di premye pa a li menm ki pi difisil. Ebyen, eseye! Eseye, n ap ban m nouvèl, n ap di m, Smith ou te gen rezon. Ebyen, mes amours, se 5 konsèy sa yo mwen te pote pou nou si reyèlman nou vle vi nou chanje. Pa neglije aplike yo. Epi si nou te renmen videyo a, pa neglije like videyo a, kite yon kòmantè pou di sa n panse. La belle Smith renmen nou anpil. Abòne a chanèl la. N ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw tchaw!